Hello mes chéris, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi an mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi an, mwen pral pran le tan, le soin pou mwen eksplike nou kisa ki lanmou, kòman w kapab dekouvri vrè lanmou an, kòman w kapab dekouvri lè ke yon moun renmen w, lè ke li pa renmen w, e kòman w kapab wè tou se yon afeksyon ke ou resanti pou yon moun, pafwa w konn di ke ou renmen. Ok, jis avan nou ale pi lwen nan videyo a, n ap di w si w fenk tonbe sou chanèl sa, non pa m se Martine Pierre Janvier, votre coach en relation. Byenvini sou chanèl lan. Pataje videyo sa pou mwen avèk yon fanmi ou yon zanmi ou, pa bliye like, kòmante. Ebyen jodi an nou pral fè yon ti definisyon lanmou pou ou, epi nou pral poze de kesyon, epi nou ap vini ansanm avèk de gran pwen ke nou pral devlope. Premye bagay ke nou pral devlope pou ou, kisa ki lanmou? Pa gen yon moun ki poko tonbe amoureux menm pou yon fwa nan vi l ok, chak moun ki ap viv tonbe damou yon moun menm pou yon fwa. Ebyen pou definisyon lanmou an nou chak nou kapab defini lanmou nan fason pa nou, fason ke nou viv lanmou an, fason ke partenaire nou an li fè nou santi lanmou an ebyen nou chak nou kapab pote definisyon pa nou atravè e fason ke nou ap viv lanmou chak jou nan vi nou. Ebyen mwen menm mwen ap pote yon ti kout definisyon pou nou, kisa lanmou an ye? Lanmou an dezinye yon santiman entans afeksyon anvè yon èt vivan oubyen yon bagay, yon choz, ok. Ki pouse moun ki santi l la chèche yon fason pou li kapab apwoche l de moun ke li santi lanmou an pou li an, oubyen pou li kapab apwoche l de choz sa li santi lanmou pou li an. Ok, jan mwen te di nou an, definisyon lanmou an li varye, nou chak nou kapab pote definisyon pa nou, sa pral depann de koup lan. Kòman ou menm ou tap defini lanmou an atravè koup paw lan? Fason ke ou menm wap viv nan lanmou an nan fwaye w, nan relasyon amourez ou. Se kisa ki vrè lanmou pou ou? Kisa ki renmen pou ou? Renmen pou de vrè, renmen yon moun. E kòman tou ou kapab konnen kisa ki vrè lanmou an? Ebyen an gwo, mwen kapab di w lanmou nan yon koup se kapasite ke ou genyen pou w konprann lòt lan, pou w konprann patenè w, san menm ke ou pa jije l. N ap ba w tout 6 pwen yo e aprè sa nou pral detaye yo pou ou nan yon lòt videyo. Dezyèm bagay, lanmou an se bay prezans ou, ede moun ki nan vi w lan pou l kapab vin meyè chak jou ki ap pase. Twazyèm bagay, lanmou an li menm li se wè fiti w nan moun ki nan vi w lan. Lè ke w ap gade moun nan, ebyen ou kapab di a m wè fiti m nan moun sa. Ok, n ap vin avèk detay yo nan yon lòt videyo. Katriyèm bagay nou kapab di de lanmou an. Lanmou an se aksepte patenè w lan avèk tout defo ke li te kapab genyen nan vi l, san ke ou pa fòse l pou l chanje. Gen bagay ki kapab chanje konsa tou gen bagay moun nan li ne avèk li ki pa kapab chanje. San ke ou pa fòse moun sa pou li chanje e ou aksepte l avèk tout kalite ke li ta kapab genyen nan li menm. Ok. Senkyèm bagay, lanmou an li se lyen ki kapab chanje viw a jamè ok, depi gen lanmou laviw kapab chanje avèk lanmou se sa fè mwen toujou preche nou mwen di nou lanmou kapab fè anpil bagay, lanmou kapab chanje peyi nou ok se pa de sa nou kapab pale ebyen lanmou an li kapab chanje vi moun ki nan laviw lan gen de fason moun sa li te konn ap viv Ebyen gras avèk lanmou sa kapab rive fè moun sa li vin chanje. E sizyèm bagay, lanmou an se eksprime mityèlman sa nou yonn nou santi pou lòt. E jan mwen toujou konn ap dil, toujou di moun ki nan viw lan kijan ke ou renmenl. Kisa ke ou santi pou li, kòman li fè w plezi, kòman li fè w byen. Toujou di moun sa kòman ke w renmen l, menm ke se yon lanmou long distans, toujou eksprime santiman w anvè patenè w, toujou eksprime santiman w anvè madanm ou ok. An gwo, se tou sa ki yon vrè lanmou, se nan. Pwen sa yo ou pral wè èske moun sa ki nan vi w lan li renmen w, èske se yon vrè lanmou ke l gen pou ou, èske ou renmen l oubyen èske ou pa renmen l tout bon vre, paske ou gen dwa konn panse ou gen yon moun nan vi w, ou renmen l, epi li pa vrèman yon lanmou ki kapab kondwi nou vè yon fiti, ki kapab fè ke nou gen yon fiti ansanm demen. Pafwa konn gen yon moun ou wè ou renmen men li pa vrèman yon lanmou se yon afeksyon ke ou santi pou moun nan. Ebyen atravè 6 pwen sa yo nou pral kapab dekouvri èske swa moun ki nan vi nou an èske se yon lanmou tout bon oubyen èske se yon moun nou santi yon afeksyon pou li. Kòman nou kapab defini lanmou sa nou ap viv chak jou bò kote patenè nou? Koulye a la nou pral devlope ansanm premye gran pwen. Lanmou nan yon koup se avantou kapasite ke patenè lan li genyen pou li kapab arive konprann ou e pou w kapab arive konprann patenè w lan san menm ke ou pa jije l. Ebyen lanmou nan yon koup se rekonèt bezwen lòt lan. Se santi kisa lòt lan li menm li santi. Se genyen kapasite pou w konprann dezi moun ki nan vi w lan, ok. Nan vi a 2, nan relasyon koup moun ak moun, 2 moun ki renmen, 2 moun ki genyen yon fwaye. Ebyen, bonè moun ki nan vi w lan li pase avan bonè pa w. Se sa k fè ou konn wè moun yo lè ke yo renmen yo toujou di ke yo vle bonè pou entèl, Yo toujou renmen lè entèl ap souri, lè mennaj lan ap souri, lè kè l kontan, lè kè madanm li kontan, lè kè pitit li kontan. Tout sa se lanmou an ki fè sa. Li wè byennèt madanm nan, byennèt mari an, byennèt pitit yo avan tout bagay, avan pwòp tèt pa l. Aprè sa, li va wè byennèt lan pou li tou. Se konsa pou fi an, li fè l pou mari l. Depi ke nan yon fwaye ou wè moun nan, li sansib pou bonè w, li ta renmen wè byen pou, li ta renmen wè ke w ap viv byen, ou toujou ap sourire, ebyen moun sa se yon moun ki genyen yon vrè lanmou pou ou. Se yon moun ki renmen w pou de vrè, ki ta renmen pou ou toujou kontan, ok. Lè ke ou renmen ansanm avèk yon moun, moun nan li genyen kapasite pou li konprann ou, ebyen sa vin fè moun sa li genyen respè pou ou. Ebyen baz yon fwaye, baz lanmou, respè yonn kapab genyen pou lòt, konfyans epi kominikasyon. Nan yon fwaye, li mande pou nou toujou ap kominike, li mande pou nou yonn respekte lòt, pou nou yonn respekte desizyon lòt lan, san ke nou pa blese lòt moun ki nan vi nou an. E li mande tou pou w fè moun ki nan vi w lan konfyans, si toutfwa ou nan yon fwaye, ou nan yon relasyon, ou ta vle lanmou sa li ale pi lwen, lanmou sa li grandi, ebyen w ap bezwen 3 bagay sa yo, w ap bezwen respè, w ap bezwen konfyans e w ap bezwen kominikasyon nan lanmou sa, nan fwaye sa, nan relasyon sa, nan koup sa. Lè ke ou damou yon moun, ebyen ou genyen yon santiman de sekirite epi an menm tan ou genyen yon santiman de vilnerabilite lakay ou. Ok. Lè moun sa li bò kote w, ou santi ke ou an sekirite, e lè ke li pa bò kote w tou, ou santi w vrèman vilnerab, ou santi fòk li ta bò kote w, ou santi ou kòmanse ap fè ti jalouzi, paske ou pa wè l, ou anvi tande l, ou anvi pou l ap touche w, ou anvi pou santi kò l bò kote w, ou vrèman vilnerab lè ke ou damou. Dezyèm pwen, lanmou an se bay prezans ou, ede moun ki nan vi w lan pou li kapab vin meyè chak jou ki ap pase. Ebyen, lanmou an se sèl zam ki kapab bay yon moun kouraj pou li ede yon lòt, pou l kapab fè li sòti meyè de li menm. Ou pa konn wè gen moun, de moun ki ansanm, lòt la konn ap remèsye moun ki nan vi l la, l ap di se gras a entèl, se entèl ki pèmèt mwen rive kote m ye an, si se pa t entèl, e mwen pa t ap kote m ye an, paske mwen konn dekouraje, mwen konn santi m vle febli, ebyen li te toujou la pou mwen. Ebyen se konsa lanmou an ye, se lanmou an menm ki bay moun sa kouraj pou li ede moun sa ki nan vi l lan, pou li ap bay, toujou ap bay meyè de li menm, san li pa santi ke li enpasyan ansanm avèk moun sa a. Ebyen, nenpòt sa ki ta kapab rive, ebyen se santiman lanmou an ki pral pèmèt ou kapab toujou ap pouse moun sa pou l ale, pou l toujou ap bay meyè de li menm nan sa ke ou ta renmen pou li vin devni yon moun demen jan moun yo renmen di l nan sosyete nou an, yon moun demen, yon kontab, yon doktè, yon nenpòt bagay la ke li ta kapab devni, ebyen se santiman lanmou an ki kapab fè ke ou pouse moun sa, peu importe pri sa ta kapab koute, oubyen nan sitiyasyon ke ou ta kapab ye. Lanmou an li vrèman bèl, se konnen ki moun ke w ap chwazi. Ok mes chéris, se la mwen kanpe ansanm avèk videyo an, m ap di w mèsi ou menm ki t ap asiste videyo sa e ki rive jiske la. Yon gran mèsi a nou tout e a nou chak. Ciao ciao, à la prochaine, je vous aime. Mouah!